Bonjou, bonjou tout moun, bonjou tout fanatik Livre Zoloto, kòman nou ye? M espere nou pa pi mal, m espere nou tout anfòm. Epi jodi a la m pote yon bon nouvèl pou nou. Moun k ap gad videyo sa, e si w vle fè kòb ou jodi a la ki se 22 out lan, ekri nou kounye a sou WhatsApp la nan nimewo sa ou pral jwenn ki nan videyo a. Kèlkeswa nan peyi ou ye, ou menm ki Ayiti, ou menm ki aletranje, ou kapab patisipe ansanm avèk nou jodi a la sou WhatsApp la. Ebyen, e pa bliye nou toujou di w ke nou menm nou pa fè gwoup VIP, se an prive nou bay boul yo. Si w vle jwenn yo, w ap ekri nou sou WhatsApp kounye a, nan nimewo sa ki se 39 16 75 2 0. Ok, 39 16 75 2 0. W ap ekri nou sou WhatsApp nan nimewo sa, kèlkeswa nan peyi ou ye a. Vin fè koze avèk nou, pral gen koze pi rèd jodi a la. Ebyen, jodi a ki se 22 out 2024 la, se sou WhatsApp n ap lage sèlman. Ok, e n ap bay yon grenn boul kraze bank sou WhatsApp la. Si w vle jwenn li, ekri nou kounye a sou WhatsApp. Nan nimewo sa ki se plis 509 39 16 75 2 0. Ekri nou rapid rapid, vin fè koze avèk nou sa menm. One love tout moun.